2096 la chansez anpil. Rezon se paske nan yon moman difisil konsa, se lan moman kote aprè Dinite te fin fè 4 an kanpe pa an sèvis, enben nouvo direktè la te panse a relanse Dinite a lan tout peyi a, men espesyalman lan Grandans, e nou anba yon menas siklòn ki se Melissa, ki vle transfòme an ouragan. Donk, lan moman sa a, gen machin disponib pou Dinite kapab, o nivo de Leta, bay kowoperasyon avèk Pwoteksyon Sivil. Donk, Pwoteksyon Sivil te fè apèl a nou menm, e nou menm tou nou te reponn prezan. E nou gen 2 bis ki kanpe lan komisarya Jeremi an, nou gen tou ki disponib o nivo de Chato sou rezèv, nou gen o nivo de Wozo, o nivo de Dichiti e de Chanbelan. Donk, nou gen bis ki pare pou an ka ke, pou si ta gen yon pwoblèm kèlkonk, yo ta vle evakye moun, yo t ap kapab. Donk, m wè moman an vrèman pwopis, lan moman kote direktè Didier Benel pran inisyativ pou rekanpe Dinite sou pye l, epi se lan moman sa a tou, pandan l ap mache lan tout peyi an, rekanpe enstitisyon an, enben lan Grandans, li te gentan antre, li te fè kèlke jou e de konsè avèk nou menm ki responsab pa bò isi, e l ale tou l kite travay lan men nou tou ke nou kontinye ap fè pou lèzotre komin, ebyen nou wè Dinite gen anpil itilite lan kominote a, lan sosyete a, e gade lan moman difisil sa a, ebyen o nivo de Leta, nou gen bis ki disponib pou n kapab bay kominote a sèvis, pou n bay popilasyon an sèvis, si ta gen yon evantyèl pwoblèm ki ta poze. Si toutfwa e. Yo bay bon jan sèvis avèk. E ki te la deja, nou gen la yo pa an pàn, nou gen bis nèf tou. Direktè a te rantre avèk 3 bis nèf. Nan 3 bis nèf sa yo, genyen ki rete pou sèvis vil Jeremi, epi gen youn ki o nivo de Dijiti, e pou kapab bay kominote a sèvis si ta gen yon pwoblèm kèlkonk e ki ta poze. Donk, kwè jan m di w la, gen bis ki deja disponib o nivo de komisarya a pou nenpòt sa k ta genyen an pou yo reponn prezan e gen ki an rezèv tou o nivo de Chato kote tout bis yo ye, si yo ta bezwen sèvis k ap kapab bay li tou e gen kèk vil de pwovens tou, jan m sot di w lan la, ke nou gen bis ki disponib tou, si gen yon pwoblèm kèlkonk k ap kapab bay li. Donk pou le moman prezan, bis nou yo an bòn e di fòm. Non sèlman nou gen bis nèf, men tou nou gen de bis ke nou repare, nou pran le swen pou nou repare yo, pou yo kapab bay timoun yo sèvis e kominote ap benefisye l tou. Menm jan w wè pandan siklòn Melissa la a, ou wè nou mete yo disponib pou si ta gen yon pwoblèm nan, men sèke kominote a, se pa sèlman timoun yo ki jwenn sèvis bis lan, kominote a jwenn sèvis li tou. Alò, èske nou deja kòmanse transpòte timoun yo ale lekòl deja? Se sa ke n te konn fè. Nou poko deja transpòte timoun yo ale lekòl. Rezon se paske nou te lan yon faz de reparasyon. Paske tout moun konnen, pandan 4 an, tout bis te kanpe totalman, yon bann dezòd fèt nan bis yo. E se rete w rete pou wè bis yo tanzantan manke yon bagay kèlkonk, men direktè a li menm pran dispozisyon pou fè reparasyon sa yo pou timoun yo kapab ale lekòl. Gen kèk reparasyon k fèt deja, akonpanye de bis nèf ki la deja yo. Mentnan, se kabiran ki pou disponib pou nou kapab nòmalman lanse nou lan batay. Nou fè lansman ofisyèl nou, gen 2 semèn apeprè, kote nou te anonse kominote a, bis yo disponib, Dinite prè pou reprann, pou bay sèvis. Mentnan, li rete pou nou menm a direksyon jeneral pou fè swivi nan kesyon kabiran pou pèmèt ke timoun yo yo menm jwenn sèvis ke yo ta dwe jwenn. Nan moman siklòn Melissa ka pase an ouragan, ki mo espesyal ou gen pou kominote a nan moman difisil sa? Ebyen, nou pa gen ni de ni twa mo non pou kominote a. Fò yo vijilan, prekosyon pa kapon. E pou yo tande kisa pwoteksyon sivil di yo, yo pa bezwen ap swiv sa moun ap di adwat agoch, se pou yo tande ki mezi pwoteksyon sivil mande yo pou yo pran, yo menm pou yo respekte l. Pa al janbe dlo lan moman w wè dlo ap desann la, pa kite kay ou pou ale lwen lan peryòd sa la, pandan van ap vante, e pa sot deyò pou yon tòl pa koupe tèt ou, e eksetera. Donk, yon moun, menm si w ta pote sekou, se ou menm dabò. Si w pa an sante, ou p ap kapab bay sekou, ou p ap kapab ede moun.